La a mwen sou pon kote pou pase pou lè yo pral fèmen Lèzetazini an. E nou kapab wè li. Nou kapab wè kòman l ye. Tout moun ki pase isit lan, depi se yon moun ki pase Tiwana ki pral fèmen Lèzetazini, se la pou pase. Ebyen, jodi an, gen yon gwo manifestasyon kote y ap fè sou fwontyè a, kote y ap egzije otorite yo pou yo ouvè fwontyè a, kote pou moun yo kapab antre pou y al fè azil yo. Mwen te deplase pou m te kapab fè nou viv manifestasyon sa a. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè li, se sèl fason w kapab ede n fè travay. Gade kèlke videyo. Abòne avèk chanèl la, gen plis ke 7 mwa li pa janm ouvè, ebyen Tariken, wap jwenn Ondiryen, wap jwenn Gwatemaltèk, azil yo, ebyen ou menm ki ta renmen gade plis toujou, pou otorite yo kapab ouvè fwontyè a, pou yo kapab antre, pou nou tout konnen deja, fwontyè sa se fwontyè ki reyini mande otorite yo pou yo te kapab ouvè fwontyè a, wèl, se sèl fason ou kapab ede n fè travay la. Videyo a. Nou kapab wè moun sa yo la se moun ki sòti nan manifestasyon an. Nou tout konnen, Isit lan, fwontyè sa a se yon fwontyè ki reyini plis moun nan tout fwontyè Meksik avèk Lèzetazini. Ebyen, fwontyè sa a ki gen plis ke 7 mwa li pa janm ouvè, ebyen, imigran yo ki t ap fè yon manifestasyon pou yo te kapab egzije otorite yo pou yo te kapab antre pou y al fè azil yo. Men imigran sa yo, se pa sèlman Ayisyen, nan imigran sa yo w ap jwenn tout nasyon. W ap jwenn Kostariken, w ap jwenn Ondiryen, w ap jwenn Gwatemaltèk, w ap jwenn Salvadò, w ap jwenn tout nasyon, w ap jwenn Kiben tou. Ebyen, moun sa yo ki t ap egzije otorite yo pou yo ouvè fwontyè a pou y al fè azil yo. Ebyen, ou menm ki ta renmen gade plis toujou, ret gade videyo sa jiska lafen pou kapab wè kòman sa te pase. Mwen nan fwontyè a la, kote moun yo ap manifeste pou fè vwa yo pase, pou otorite yo kapab ouvè fwontyè a, pou yo kapab antre pou y al fè azil politik yo. Paske chak fwa yo antre nan lòt vil yo, yo retounen yo bak Meksik. E nou tout konnen deja, fwontyè sa a se fwontyè ki reyini plis moun nan Meksik. Ebyen se sa k fè ou wè e moun yo te òganize mach sa a pou yo te kapab mande otorite yo pou yo te kapab ouvè fwontyè a, pou yo te kapab antre al fè azil yo. Paske fwontyè sa a se li k pi gwo fwontyè ki separe Meksik avèk Lèzetazini. Nou kapab wè ki kantite moun ki te la, ki t ap manifeste. Gen anpil moun ki ret ale, enben sa se rès moun ki rete yo. Te gen anpil jounalis la tou ki t ap asiste evènman sa a. Ebyen nou kapab wè. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Se sèl fason ou kapab ede n fè travay la. E ou menm tou, m ap mande w yon sèvis, pase sou chanèl YouTube nou an, e gade kèlke videyo, e abòne, e kite yon kòmantè pou nou, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. Nenpòt lè n lage yon videyo, videyo sa a li pral jwenn ou otomatikman. Ebyen, jodi an la, mwen te deplase pou m te ka fè nou viv evènman sa. Ebyen, sèl fason w kapab ede nou ak travay la, se pataje videyo a, abòne avèk chanèl la. Se sèl fason w kapab ede nou avèk travay sa. Ebyen, se jan m di nou an, nou kapab wè kòman moun yo t ap manifeste, t ap mande otorite yo pou yo ouvè fwontyè a, kote yo kapab antre pou y al fè azil yo. Ebyen, se objektif manifestasyon sa la jodi a. Ebyen, nou kapab wè se yon manifestasyon pasifik. Manifestasyon an fini. E ou menm ki ta renmen wè manifestasyon sa, ou ka al gade l sou paj mwen an ki se Wisly Delcis. Al gade sou paj mwen an, w ap jwenn manifestasyon sa. Mwen te oblije fè ti videyo sa pou m te kapab moutre nou kòman sa ye. Ebyen, ou menm k ap gade videyo sa, pa neglije pataje l. Ke Bondye beni w, a la pwochèn. La misye mwen pou m moutre misye toujou e ke pou anpil moun baze ke map pale m pa janm moutre misye e men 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 towo a vin non bese non frè m men men misye moun ki konn misye misye nan men nou ok e misye yo akize ki e e ke ki vyole ki vyole demwazèl la epi ki tiye l ok men misye la depi yè Misye vin kache nan zòn nan e ke yo retrase apèl misye nan zòn nan e ke nou menm kounye a nou pran misye, men nou pral remèt li bay lapolis. M ap redi sa ankò, lapolis nou pral remèt misye ba ou, nou pa bezwen nèg vin avèk pil bakòp la, pil bagay pou vin tire nan zòn nan dènye ta anonse ke nan men nou. Talè nou pral jwenn yon fòmil, yon fason pou nou remèt misye bay lapolis. Ankò yon fwa tout moun k ap gad videyo a mèsi anpil e n ap remèsye pèp ayisyen an, n ap remèsye chak grenn moun ki kwè nan Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout, ki konnen ke nou se pè de fami e ke nou se dèzòm responsab, nou se moun ki renmen peyi nou, nou se yon ekip nasyonalis nou ye, gen bagay nou p ap janm patisipe ladan l, gen bagay nou p ap janm fè. E m repete l deja, nou tout gen pitit fi.